Bonjour, bonsoir tout moun, se Je Louvri ki rantre lakay ou. Tou depann de ki kote w ap gade, w ap swiv emisyon sa a. Non pa m se Mauricette Loukowski, nou pral genyen pou nou pase on ti tan ansanm. M ap di w yon gwo mèsi paske w akòde m tan w ak konpreyansyon w pou on ti tan pou n al reflechi ansanm sou kèk aktyalite ak koze ki pase, ki pral pase anndan kominote pa nou an. Nou, non pa m ankò se Mauricette Loukowski, si w poko abòne, al fè sa kounye a, klike sou klòch notifikasyon an pou w kab toujou rete konekte ak nou. Klòch notifikasyon an, lè w klike sou li, w ap retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, lè konsa w ap ka jwenn tout videyo nou yo anvan. Je Louvri se yon emisyon politik, sosyal, kiltirèl de tout tandans. N ap genyen pou n pale de tout bagay ladan l, tankou koze k ap fè aktyalite, tout bagay, desizyon politik ki pran nan peyi a, ki kab pote avantaj ak dezavantaj. Tout bagay nèt n ap genyen pou nou diskite yo ansanm. N ap genyen pou n reyaji sou kèk bagay k ap pase anndan kominote ayisyèn nan. Notamman, nou konnen nan moman sa a la, kòman se yon moman ki vrèman difisil pou Ayisyen yo k ap viv sitou nan peyi Etazini. Kisa Je Louvri ye? Jan ke m di l deja, Je Louvri se yon emisyon deba politik, sosyal, kote w ap kab reyaji, espas pa w la se espas kòmantè la, kote ke w ap kab di tout sa k pase nan lespri w sou emisyon an, èske w te renmen l, èske w pa t renmen l, sof ke bat pou saj, ou konnen, kite bat pou saj. Alright. Jodi an, nou pral diskite sou yon gwo sijè. Yon sijè ke petèt anpil nan nou konn pè pwente di dwa, konn pè pale oubyen konn, m pa konnen, konn pa vle kòmsi diskite l. Men jodi a, nou pral pale de poukisa je n fèmen. Wi, kisa sa vle di? Poukisa je nou fèmen? Anpil fwa ou ka poze tèt ou kesyon, a, poukisa je m fèmen? Men, si je m byen louvri ap gade w, poukisa w di je m fèmen? Wi, je w fèmen sou diferan aspè anndan sosyete a. Je w fèmen sou yon pakèt bagay k ap pase kòm deriv anndan sosyete a ke ou just pa di anyen. Ou pa di anyen, pa paske w pa vle, men paske petèt ou just kite silans ou, men non paske w di w p ap foure bouch ou nan politik, paske w di w p ap foure bouch ou nan bagay k ap pase. So, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, ou just kite je w fèmen. An nou eseye reponn kesyon an de manyè dirèk. An nou di, Je Louvri vin poze w kesyon sa a. Ok, sorry. Je Louvri. Yeah, n ap tounen. Poukisa je nou fèmen? Ou poukisa nou fèmen je nou? Poukisa nou fèmen je nou? Se gwo kesyon nou pral genyen pou nou reponn nan emisyon jodi a, ki se dimanch 4 janvye 2026. Se premye lansman emisyon Je Louvri sou tout platfòm yo. So, si w potko abòne, m ap di w li ankò, al abòne kounye a ak Louko Production sou chanèl YouTube li a. Klike sou klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, afen ke w ka premye moun ki resevwa emisyon an lè l lage. Mèsi anpil paske w prete nou atansyon w. Sijè n ap devlope jodi a, tèm nan se Pouki nou fèmen je nou? Byenvini nan Je Louvri. Je Louvri se pa yon emisyon fè bwi. Se pa yon emisyon flate pèsonn. Nou gen pou n pale de tout bagay, men nou pa gen pou n flate pyès moun. Nou pa gen pou n mete dlo nan bouch nou pou nou kòmsi pè oubyen pè pale. N ap pwente di dwa sa pou n pwente di dwa, n ap mete a nu sa pou nou mete a nu. E m panse se sa nou bezwen kounye a la a antanke sosyete, antanke moun, nou bezwen kòmanse di bagay yo jan yo ye a e pou nou kab pran de desizyon ki kab ede peyi a ale sou yon lòt ray. Je Louvri se yon emisyon pou reveye konsyans. Men sa Je Louvri ye. Je Louvri se yon emisyon pou reveye konsyans ou ki twò lontan ap dòmi. Nan peyi a, anpil moun gen je, men yo pa wè. Anpil moun gen je, men yo pa wè. Kisa sa vle di? Anpil moun gen je pou yo wè, yo pa wè. Anpil moun gen zòrèy pou yo tande, men yo pa tande. Kòman, kòman, poukisa w vini avèk yon pawòl konsa, Louko, man? Poukisa e jan de pawòl sa yo ou vle pale nan emisyon? Wi, yo enpòtan pou nou pale paske anpil moun just ap gade yo, men yo fèmen bouch yo, yo pa vle pale. An nou di, anpil nan nou tande nouvèl chak jou, men n pa janm poze kesyon. Poukisa? Nou wè mizè a. Nou wè enjistis la. Nou wè manti a. Nou wè tout sa k ap pase nan sosyete a kòm deriv, men nou pa janm poze kesyon. Nou just pran de je n n ap gade, se kòmsi n ap dòmi debou. So, jodi a, je m louvri vin devan w pou l di w sispann dòmi debou. E pou sa, n ap pase yon ti tan ansanm nan Je m louvri ou Je louvri pou nou kab diskite, pale de tou, de tout bagay k ap pase anndan sosyete nou an. Pi gwo kesyon Je louvri vin poze jodi a se poukisa? Poukisa nou pral eseye reponn kesyon sa a ansanm? Poukisa? Nou vin abitye ak mizè a. Sa e premye verite ki genyen kache dèyè poukisa kòm repons lan. Nou fin abitye ak mizè a. E kèlkeswa sa w ou fin abitye avè l oubyen ki vin kòmsi ki vin nòmal, li sispann fè nou reyaji. Kèlkeswa sa ou vin abitye avè l oubyen ki vin nòmal nan je w, li sispann fè w reyaji. Li sispann fè w reyaji. Kisa sa vle di? Kèlkeswa sa k ap pase anndan sosyete a la, osito ke li vin tounen yon abitid, an nou pran pa egzanp plizyè bagay ke nou konn ap gade nan kominote ayisyèn nan e nan kominote pa nou an. Tankou an nou pran pa egzanp, yon jèn k ap leve, premye bagay l ap fè kòm vòl, pa egzanp, li di w, a, m bay manman m yon mato la. A, m sot bay misye yon mato. A, m sot bon sou li la. E moun ki ap koutwaye l oubyen moun ki nan anviwònman l, nèk yo wè ke se yon bagay ki nòmal e paske misye entèlijan anpil ki fè ke li ka bon sou moun nan. Oubyen, an nou di pa egzanp, yon moun ki antre nan pouvwa a, ki rantre nan gouvènman an Ayiti, si ou pa sòti rich, sètadi se yon bagay ki anòmal. So, e kòmsi osito ke w rantre nan politik, ou oblije vin rich. Sètadi sa vin yon bagay ki nòmal anndan sosyete an, depi ke ou antre nan politik, otomatikman ou rich. Sa se yon bagay ki vin nòmal, li sispann fè nou reyaji. Nou pa pale de sa. Okontrè, si n ta jwenn yon moun ki rantre nan politik ki pa rich, n ap poze kesyon, èske misye malad, misye gon pwoblèm, ki pwoblèm misye menm ki fè misye sòti pòv konsa a? M pa t janm panse yon fanmi oubyen yon nèg te ka egare konsa, tout moun ap plen pòch yo, e li menm li pa plen pòch pa l. Sètadi, yon bagay ki vin nòmal anndan sosyete a, se fè mal. Jan m di nou an, nou wè mizè a, nou wè enjistis la, nou wè mankman an, nou wè pwoblèm nan. Men, nou pa reyaji paske tout bagay vin sanble nòmal nan je nou. An nou pran pa egzanp, yon bagay kòmsi moun pa ta ka ap imajine, krim tounen yon bagay ki nòmal anndan sosyete ayisyèn nan kounye a. E kòmsi nenpòt moun ka nèke touye nenpòt moun, nenpòt lè, nenpòt jan, sa pa di pyès moun anyen. Sa pa nòmal, men li vin nòmal, se kòmsi yon nèg ou just ap viv an Ayiti, se ou ka leve jodi a la ou w viv, ou just di Bondye mèsi paske si w mouri sa pap gade pèsonn. Se konsa mizè vin tounen yon abitid. Mizè a, mizè an Ayiti an, li just vin tounen yon abitid. Dezyèm verite ki genyen nan sa, nou defann moun olye nou defann prensip. Kisa sa vle di? Nou defann moun olye nou defann prensip. An nou di pa egzanp, yon prensip etabli, si yon nèg ou antre nan leta, ou dwe fè deklarasyon patrimwàn ou, ni lè w ap rantre, ni lè w ap sòti. Men lefè ke se X, li te fè evalyasyon patrimwàn li lè l t ap rantre, lè l ap sòti, li just pa care, li just sòti konsa, sa pa gade l. Men lefè ke se mesye X, sa pa deranje nou, ou konprann, sa pa deranje nou. E sa pral deranje, se petèt lè l rive nan peryòd pou l al nan eleksyon, epi w tande pa gen dechaj, e kounye a la, tèt tout moun cho, moun kouri ap fè deklarasyon patrimwàn, e fè deklarasyon tout sa k te nan men yo, tout lajan yo te depanse pandan ke yo te nan gouvènman, epi ou tande palman oubyen gouvènman pa vle bay dechaj paske si moun nan al nan eleksyon nan peryòd la, l ap bay pwoblèm. Sètadi, ann Ayiti, tout bagay s on pwoblèm. Tout bagay s on pwoblèm. So, lè nou di tout bagay s on pwoblèm nan peyi Dayiti, tout bagay s on pwoblèm. An nou di ke nan kesyon defann moun, olye nou defann prensip, si s on gran nèg ann Ayiti k fè yon bagay, pa egzanp, gen yon bagay ki fèk sot pase la, an nou di kesyon APèd la, nou ka wè aklè ke gen videyo k t ap sikile ki te kòmsi sou tout rezo a, ke yo te jwenn yon ekip zosman, yon ekip bagay dwòl nan periferi a oubyen anndan lakou kay moun sa yo. Men se lefè ke se kay moun sa yo ke yo jwenn sa a, li just parèt yon bagay ki nòmal ke silans fèt sou li otomatik paske se moun sa yo. Men m ap imajine ke se te lakay yon moun san non, yon moun ki pa gran nèg, yon moun ki pa gen valè nan sosyete a, ki pa rich, ki pa gen kle pouvwa a nan men l, ki pa konn met moun nan pouvwa, ki pa genyen kle peyi a nan men l, ke se pa li menm k ap fè e defè, k ap rache koupe nan peyi a. M gentan wè ki kote sa ta prale. Sètadi nou pa defann prensip ki etabli yo, men nou petèt defann moun pito. Lòt koze, an nou di sa gen rapò ak krim, kriminalite, an nou di yon moun pa egzanp ki anndan yon seksyon kominal, ki fè yon krim, ki komèt yon krim, so se pitit ti matant oubyen pitit Janèt, on moun ki san non, li komèt on krim, an nou di l fè on vòl pa egzanp, li ka vòlè on poul, li fè petèt 5 an, 6 an, 7 an nan prizon san jije. Poutan on nèg ki se on gran nèg ki fè tout tan l ap fè biznis anndan komin nan, li pa janm peye leta on goud, l ap fè kontrebann sou fwontyè yo, l ap fè, l ap koupe rache, fè on seri de malvèzasyon anndan kominote a. Yo ta arete l pou on fè oubyen pou on kèlkonk deli grav ke yo ta kenbe l la men dan le sak. Ou mèt kwè m, moun sa a, li p ap menm pase nan prizon, y ap gentan kase fèy kouvri sa. So sa a se sa k rele nou defann moun olye nou defann prensip. An nou di pa egzanp, tankou yo konn di, gon adaj nou toujou di nan peyi Dayiti, menm nan lanfè gen moun pa. Osito ke se moun pa nou an ki fè yon bagay pou nou, se pa anyen. Men kou se yon lòt ki fè l, li se yon bagay ki pa bon. Tout sa yo rantre nan defann moun olye ke nou defann prensip la. Twazyèm verite a se silans, silans ou se konplisite. Nan kèlkeswa domèn oubyen kèlkeswa sa w ap fè anndan sosyete a, osito ke w fè silans, se sa k fè yo toujou di, moun ki fè silans lan, li dakò ak sa k ap fèt la. Depi w pa pale, depi w pa devwale sa k ap fèt la, sètadi ou aksepte l. Se yon bagay ki nòmal pou ou, so ou pa devwale l. Se yon bagay ki vin nòmal pou ou. An nou di, pa egzanp, anpil moun k ap viv Etazini petèt konn wè yon bagay konsa ki ekri, "You see something, say something." So, kèlkeswa sa w wè a, ou dwe pale l. So, sètadi, si ou fè silans sou li, demen si Dye ve, li gen dwa vin tounen yon gwo katastwòf, yon gwo pwoblèm pou sosyete a. Si pa egzanp, on nèg ap leve nan yon katye la, ou gentan wè e wout gang l ap pran, ou wè l kòmanse ap fè ti rasanbleman, li kòmanse ap mete moun ansanm pou y al goumen, pou y al batay nan diferan katye, ou mèt kwè m s on anbriyon gang k ap kreye e s on notoryete l ap kreye anndan kominote a jiskaske l vin gen gwoup gang li. Sètadi, osito ou menm ki anndan kominote sa a, ou pa devwale sa ak Leta, ou mèt kwè m, lè l tounen yon gwo gwoup gang, ou pa gen pou plenyen, paske silans ou se konplisite. An nou di on lòt bagay, on nèg pa egzanp ou konnen k ap fè pitit ou mal oubyen k ap fè pitit vwazen an mal paske l poko rive sou pa w la. So lefè ke l poko rive sou pitit pa w la, ou menm ou just pran je w, w ap gade l malgre w konnen se li menm ki fè mal yo, se li menm k ap fè sa l ap fè a mal, ou just pran je w, w ap gade l paske se pa ou li rive. Osito ke se pa ou, sa pa gade w. So silans ou se konplisite. On nèg ki anndan on gouvènman ki tonbe ap vòlè, ou se direktè jeneral oubyen direktè adjwen, epi direktè jeneral la ap plede vòlè, ou menm ki wè kout plim, kout maltaye ap fèt, ou pa devwale sa, osito ke sa rive, li pran gran kannal, y ap mare w tou. Silans ou se konplisite. An nou di, pa egzanp, on moun ki anndan on sosyete k ap evolye, ki konnen ki sa l dwe fè ak sa l pa dwe fè. E tout sa l ta dwe fè antanke moun, li fè yo. Men gon moun ki bò kote l la, ki ap mal aji, ki pa fè sa l ta dwe fè yo. E li menm, li pa rele dèyè l, li pa di ke sa a pa bon, li just pran de je l l ap gade l. Kou moun nan tonbe nan tchouboum, premye sa l di antanke Ayisyen, m te wè sa pou li. Men silans ou se konplisite. Ou te ka di l non, si l fè wout sa a li p ap bon. Men ou kite silans ou konplis nan sa k rive a, epi apre sa, ou di w te wè sa pou li. M konnen nou pral di, men Louko sa w ap pale konsa, men ya, sa m ap pale a li klè nan je nou tout, nou konnen l, sa m ap pale a pa tabou, s on bagay ki ap viv, ke n ap viv chak jou anndan sosyete a, nou se Ayisyen, nou tout konnen. Si w nouvo sou chanèl la, non pa m se Mauricette Loukovsky, w ap swiv Je Louvri ki se yon emisyon ki pase chak dimanch e repriz lan fèt chak madi 7 è, repriz la fèt chak madi 7 è 9 è sou chanèl Louko Production an. Si w poko abòne sou chanèl sa, n ap mande w klike sou klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout e lè sa a w ap jwenn tout sa nou lage an premye. N ap pouswiv avèk emisyon an, nou rive nan pati ki se pati ki responsabilite nou? Ki responsabilite nou antanke moun? Nou toujou ap chache yon koupab. Sa e bagay nou konnen tout moun toujou ap chache yon koupab. Lè nou di n ap chache yon koupab, pou nou di, a, monchè, mwen menm, antanke moun, a, m s on Ayisyen, e m fè tout sa m dwe fè, monchè, se pa mwen menm si peyi a kote l ye a. Se politisyen yo, se medya yo, se lòt peyi ki ap foure bouch yo nan sa k pa regade yo nan peyi Dayiti, ki mete nou kote nou ye la. Men, jodi a, je louvri mande w, e ou menm? Ban m reprann pou ou. Nou toujou ap chache yon koupab. Koupab la, nou toujou pwente dwèt nou sou politisyen yo, sou medya yo, sou lòt peyi ki toujou ap foure bouch nan zafè peyi Dayiti, ki toujou di yo se peyi zanmi. Bon, premye bagay m konnen ke peyi pa konn gen zanmi. Peyi pa konn gen zanmi. So, zanmitay se bagay ki gen rapò ak moun, avèk bèt. So, an nou di chen ka zanmi moun, e sa k fè yo toujou di, pi bon zanmi moun se chyen ke l ye. Men afè peyi, nou mèt kwè m. Sa a nou mèt al chache yon lòt bagay pou nou di, peyi pa konn gen zanmi. Paske peyi se enterè ki mennen n. So, si m ap deal avèk yon peyi, m pa wè enterè m ladan l, m pa gen pou m deal ak peyi a. E nou ka wè sa k pase la, Venezuela, m panse se yon bagay ki fèt nan je nou tout la, kote ke prezidan Etazini an rantre Venezuela, yo pran Nicolas Maduro e yo mennen l nan peyi Etazini pou yo jije l kòm trafikan dwòg, kòm nèg k ap fè k ap fè trafik dwòg nan rejyon an e ki mete ki vin tounen yon menas pou Lèzetazini. So, m panse peyi pa konn gen zanmi, jan ke m di an, se enterè avan tou. Sètadi, ki di dwòg, di yon enterè. M panse tout moun te konnen istwa Irak e avèk zam destriksyon masiv ke yo t ap plede di ki te gen lòt bò a, yo fè envazyon, yon seri de bagay. E m panse menm bagay yo repete la a jodi a, ke y al pran Nicolas Maduro o Venezuela, epi yo mennen l bò isit pou yo jije l pou dwòg, men tout moun konnen ke tout enterè a li chita nan pi gwo rezèv petwòl Amerik la. So, m panse sa nou pa bezwen kòmsi etènize n sou li, m panse nou gentan wè kòman sa prale, se yon bagay, se yon sijè ki daktyalite, m panse sou tout platfòm yo n ap jwenn enfòmasyon sou yo. M panse ke sa, m te just fè ti rale sa pou m fè nou konnen ke peyi pa konn gen zanmi. Afè zanmi, peyi oubyen bagay zanmitay, mwen m te ka ap swiv aktyalite yo. M te gen plizyè peyi ki te di ke se zanmi Venezuela yo ye. Men lè y al pran Nicolas Maduro, m pa wè peyi sa yo non mwen. M pa t wè yo non. Sètadi, tout nèg te ka founi je gade. Ou konprann yo te ka di, a, enben, e devan misye t ap, nèg sa yo t ap mete nou, men apa nèg yo nèk antre pran m la, men pa gen yon nèg ki menm yon peta pa pete, sa k pase? So, m panse li klè ke enterè peyi se bagay ki vini avan tout bagay. Menm lè w tande peyi ap pale w de zanmitay, se enterè avan tout bagay. Pou m rete nan sijè nou, jan nou di an, nou toujou ap chache yon koupab. Nou toujou pwente dwèt nou sou politisyen yo, nou toujou pwente dwèt nou sou medya yo, nou toujou pwente dwèt nou sou lòt peyi. Jodi a, Je Louvri poze yon sèl grenn kesyon. E ou menm? Èske w santi ke ou pa koupab nan deriv, nan kote peyi a tonbe jodi a? Aah! Gon seri de kesyon ki jan dwòl, men fò yo poze. An nou di, nou tout konnen ke chanjman pa kòmanse nan palman. Chanjman pa kòmanse nan palman tankou nan chanm, nan afè politik, oubyen, kon di moun yo, nan gouvènman. Chanjman kòmanse nan tèt ou. Se premye kote chanjman kòmanse. E m panse nou tout nou konnen l, m just ap repete sa ke nou tout nou konnen deja. Sètadi m p ap repete yon bagay ke nou pa konnen, m ap repete yon bagay ke nou tout nou konnen deja. Sètadi lè m di nou konnen, nou konnen e nou rekonnen, nou konnen, nou byen konnen ke kèlkeswa chanjman ke nou dwe e nou dwe, nou anvi fè, li dwe kòmanse nan tèt nou. Kòman nan tèt nou an? Wi, nan tèt nou. Nan fason nou panse, nan fason nou vote, nan fason nou edike pitit nou. An nou reprann pati sa. Ki bò m di w chanjman kòmanse? Chanjman an dwe kòmanse nan tèt ou. Ann repete ankò, ann repete ankò. Chanjman w ap chache a, chanjman nou toujou ap pale de li a, chanjman ke mwen menm pou kont mwen m pa ka pote a, chanjman an, sa k rele chanjman an, ou mèt kwè m, li kòmanse nan tèt ou. E kòman l kòmanse nan tèt ou? Nan fason nou panse. Se fason w panse ki detèmine ki aksyon ke w pral poze. Se fason w panse ki detèmine ki desizyon ke w pral pran. Se nan panse w anvan chanjman an dwe fèt avan ke li rive tabli kò l. Sètadi se nan fason nou panse pou nou chanje. Premye bagay, se sa k rele mantalite a. Se chanjman mantalite, chanjman nan tèt nou, nan fason n panse, nan fason n aji. Se la a chanjman tout bon n ap mande chak jou a, e la a l ap rive. Si nou pa fè l, pa gen ankenn moun k ap fè l pou nou. Nan fason nou vote. Kisa fason vote a vin chache nan sa a la, Louko? Ya, fason panse a, fason vote a, excuse moi, fason vote a, se sa nou toujou di an Ayiti, a, misye vann vòt li a pou 1000 goud. Misye vann vòt li a pou 1000 goud. Men, ou ka pa vann vòt ou a pou 1000 goud ou menm, men ou vann li pou yon zanmitay. A, misye vann vòt li a pou zanmi, men ou pa vann vòt ou a pou zanmi, ou vann li pou enterè. So, kèlkeswa sa n ap fè, depi se pa enterè komen an ke nou mete avan, m panse ke nou sou move wout. Ban m repete pou nou. Depi n ap pran desizyon pou nou vote, se pa pwogram nou vote, se pa, an nou di, se pa pwogram nou vote, se pa vizyon nou vote, se pa, an nou di, an nou repete, pwogram de devlopman ke nou vote, n ap toujou tonbe nan menm wonn nan. Sètadi sa pou nou vote se pa moun nan. Se pa moun nan, se pwogram moun nan genyen. Se wout ou wè moun nan, se vizyon moun nan pou vote. Men se pa moun nan an swa antanke pèsòn fizik, men se vizyon an, se vizyon chanjman an, pwogram nan. Se pwogram ke l prezante w la, ou wè ke l ap bon pou peyi a, ou wè ke l ap bon pou kominote kote w sòti a, ou vote l. Men osito ke w vote pou yon enterè pèsonèl, ki se swa yon travay, a depi misye monte m deja bon, m ap resi gen nèg pa m nan gouvènman an. Depi e konsa w fè l, ou mèt kwè m, ou deja bannann. Paske si gen yon bon pwogram, ou p ap bezwen se misye pèsonèlman ki moute, ki pou ba w yon travay, men travay ap vin aksesib a tout moun, e depi w ranpli kondisyon pou travay, w ap jwenn travay nòmalman. Paske tout peyi ki ap devlope oubyen ki devlope, gen biznis ki ap kreye anndan sosyete a, gen biznis k ap fèt ladan l, gen antrepriz, anpil gwo antrepriz ap vin envesti ladan l, epi kounye a la, ap genyen kreyasyon danplwa. Sètadi ou pa gen pou w ap bay tèt ou pwoblèm pou se misye k moute pèsonèlman pou ka jwenn yon travay. Sètadi, vote yon moun pou yon travay, pou yon djòb, vote yon moun pou yon enterè pèsonèl, se pa yon bon ide. Paske, ou ka vote moun sa a, li ba w travay la, men tout sa k te vini pou kominote w la, li pran tout met nan pòch li. But, si pa egzanp, ou menm sèlman anndan kominote a ap travay, m panse ou p ap oke, paske w ap gen yon pakèt moun sou kont ou, ou p ap janm byen, w ap toujou santi w ou pa an sekirite nan anviwònman an. Poutan, si tout moun anndan sosyete a ap travay, otomatikman ap gen sekirite, tout moun ap vin òganize yo, Leta ap byen fonksyone, tout moun ap bouje. Sètadi, se yon sosyete k p ap dòmi, men yon sosyete ki ap move, ki ap fè travay pou ka devlope tèt li. Sètadi, vote, pa vote moun, vote pwogram. Se sa ki rele chanjman an, sètadi nan fason nou panse, nan fason nou vote, e nan fason nou edike pitit nou. Kisa sa vle di nan fason ke nou edike pitit nou? Jodi a nou ka wè anndan sosyete a, nou genyen de tip de gang. Gen yon gang a sapat, gen yon gang a kravat. Gang a sapat la, yo vrèman idantifye yo. Sètadi se de moun kòmsi tout sosyete a konnen, menm peyi ki swadizan di ki peyi zanmi peyi Dayiti yo, e de peyi k ap dirije plizyè peyi nan Karayib la, e sètadi Ayiti byen presizeman. M konnen se moun sa yo e yo k ap dirije Ayiti tou. Yo menm yo menm met lajan dèyè plizyè nan bandi sa yo ki se de gang a sapat k ap dirije peyi Dayiti. E m panse ke gang sa yo k ap dirije peyi a, ki se gang a sapat ak gang a kravat yo, sètadi nou idantifye gang a sapat yo byen fasil, men gang a kravat yo, pa gen moun ki vrèman ka idantifye yo. Sètadi se de moun ki anndan sosyete a, k ap aji, ki gen fisèl la nan men yo, k ap dirije sosyete a tankou yon seri de mayonèt, men pyès moun pa ka idantifye yo. Sètadi lè yon grenn moun tonbe, yo pwente l di dwa pou yo di, a, yon grenn gang a kravat tonbe wi. Ok, men èske e misye sèlman ki gang a kravat ki ap fè tout sa k ap fèt nan peyi Dayiti yo? Èske se misye sèlman oubyen èske se yon katèl, se yon gwoupman menm jan gang a sapat la li òganize a, èske gang a kravat la òganize konsa tou? E kòman bagay yo repati? Èske nou gon ide? Kiyès yo ye? Èske se yon sosyete sekrèt? Kòman l òganize menm? Kòman l pati? Kòman sa fèt? Sètadi, m panse peyi Dayiti, li kòmanse lè li tan pou nou konnen nan ki direksyon nou vle mennen peyi a. E m panse, jan ke nou di l, se yon travay ki pou fèt alabaz. Jan w ap edike pitit ou. M panse, jan w ap edike pitit ou, se li menm ki pral ba w yon bon sitwayen demen si Dye ve. Lè m di yon bon sitwayen, yon bon sitwayen. Si depi piti, timoun nan konnen ke l pa dwe manyen sa k pa pou li, m panse si l grandi avèk sa, m panse demen si Dye ve, menm si l nan gouvènman an, li p ap vòlè kòb leta a. Si l grandi avèk tanperaman pou l konnen pou l pa yon sousou, yon souflantchou, yon moun ki ret ak moun, yon moun ki pa ka gad moun nan je, m panse demen si Dye ve lè l ap negosye ak peyi ki swadizan di zanmitay oubyen kòmsi se yo k ap dirije peyi Dayiti yo, l ap ka gade nenpòt moun nan je e pou l negosye ak yo kòm sa dwe fèt pou l defann enterè peyi l. Men, osito ke w leve timoun nan, li pa ka gade w nan je, timoun nan toujou tèt atè, nou leve yon ekip ti esklav, tankou ekip ti sousou, yon ekip ti souflantchou, yon ekip timoun ki pa vrèman kòmsi gen kolòn vètebral. Se yo menm ki vin politisyen, se yo menm k ap dirije bwat leta yo, se yo menm ki nan tout pati anndan sosyete a. Se yo, se moun sa yo ke nou swadizan di nou voye yo nan gwo lekòl, men depi lakay nou gen edikasyon yo pa t genyen. Gon jan yo pa t leve, gon seri de prensip de baz ke yo pa t genyen. Gon seri de presèp disiplinè ke yo pa t gentan kòmsi enkilke, yo pa t gentan gon seri de bagay ki antre nan sèvo yo, ki di yo ke liy sa yo pa gen dwa franchi l antanke moun. So men, demen si Dye ve yo te mèt te gen tout kalite plòm ki egziste sou latè, y ap toujou rete de souzòm. Paske se te souzòm nou te leve. Se la a pou nou kòmanse konprann sosyete a, se alabaz tout bagay dwe kòmanse. Se depi lakay ou lè w ap leve pitit ou antanke gason pou di kòmsi gason pa gen dwa leve men sou fanm. Sou kèlkeswa fòm nan, on gason pa dwe leve men sou yon fanm. Osito ke ou leve pitit ou konsa, ou gentan konnen ke kèlkeswa sa k ka rive a, ou ka parye sou li. An nou pran pa egzanp yon ka ki rive la, ki daktyalite, an nou pran ka Carel Pèd lan. Carel aktyèlman ki fèmen nan kòm e nan men ice li ye kounye a, men se yon ka ke tout nou konnen, e paske Carel pase de prezantasyon, se youn nan pi gwo animatè kiltirèl ke peyi an konnen, e misye fè anpil bagay pou peyi Dayiti, m panse misye ta sipoze yon, kòmsi jwenn plak donè nan men tout moun, kòmsi ki, e ki son Ayisyen kòmsi natif natal, nèg ki renmen wè bèl bagay, moun ki renmen wè bèl bagay k ap fèt anndan sosyete a. E m panse ke nou ta sipoze onore yon nèg tankou Carel Pèdre. Monchè, misye ki nan difikilte aktyèlman, e m panse ke nou ka di yon moun koupab toutotan ke yon jij poko deklare ke l koupab sou yon zak ke l komèt, nou ka di ke li prezime inosan. So, m panse misye ap travèse yon difikilte, men an nou di, pa egzanp, kiyès nan nou ki konn Carel? Kiyès ki zanmi l? Kiyès ki konnen ke kèlkeswa sa yo akize l la, li pa fè l vre? Poukisa m vini avèk sa? Se paske an reyalite, sa kòmanse depi lakay ou. Sètadi yo ka toujou akize w de yon bagay, men ou mèt kwè m, si kòmsi ou pa koupab de li, m panse jistis ap fèt e w ap jwenn liberasyon w. Kòm ka a yon ti jan vin pi konplike, paske kounye a li gen rapò avèk kesyon imigrasyon, so, sa se sa k fè ke petèt ka a parèt yon ti jan pi konplike, ki fè ke nou pa konnen egzakteman kòman l ap dewoule. Men, mwen menm antanke moun, jan ke m ap di nou an, kòmsi lefè ke nou gentan wè ke ki tip de moun ke misye ye, misye se yon nèg ki gen, se yon père de famille, se yon nèg ki respekte moun, misye pase nan pi gwo nivo kòmsi nan medya nan peyi Dayiti. So m panse ke se yon nèg kòmsi anpil moun ta ka chwazi kòm egzanp, kòm modèl. E jodi an ki petèt tonbe nan eskonbrit sa, se petèt e pa fòt li pa rapò avèk peyi ke n ap evolye an, nou konnen kòman peyi an li fonksyone. Men, sensèman, nou konnen gen yon seri de moun ke nou ka mete men nou nan dife pou yo. Nou ka di, a non, entèl p ap fè sa a yo akize l la. Se sa m ap di nou an, se depi a la baz nou gentan konnen ki kategori de moun ke moun sa ye. Gon seri de bagay ke yo ka toujou akize w, yo ka toujou di ke w fè l, men poutan, li pa gen rapò ak verite. Sètadi, ou pa fè sa, e kòmsi pa gon sikonstans nan lavi ke ou menm antanke moun ou t ap janm rive fè yon aksyon konsa. Menm si yo akize w de li, sa pa vle di ke ou fè l. Nou la, se la a edikasyon an li antre nan liy nan. Sètadi, se fason ou edike pitit ou ki kòmsi bay yon kalite moun nan sosyete a. So, sètadi, sa yo se de prensip, depi kòmsi yo etabli, n ap genyen yon lòt sosyete. An nou reprann. Avan tou, si w fèk branche ou sou Je Louvri, ki se yon emisyon ki pase sou platfòm Louko Production an. Si w poko abòne, mwen swete w al fè sa kounye a. Klike sou klòch notifikasyon an. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou lè ke n lage emisyon yo, pou ka premye moun ki jwenn yo. N ap kontinye pou nou ka pale de Je Louvri. An nou di ke Je Louvri pa vin divize, paske pandan m ap pale la, m pale de bandi, m pale de gang a sapat, m pale de gang a kravat, e m pale de politik ekstèn, sa k ap fèt daktyalite la aktyèlman, de Nicolas Maduro ki aktyèlman twouve l nan peyi Lèzetazini. M pale de dosye KLPD la, menm si se yon kout rale. Poukisa m retounen ap di nou sa yo, se pou m ka fè nou konnen ke, sensèman, Je Louvri pa vin divize. Okontrè, li vin eseye ap kole yon seri de mòso ki eseye, ki dispèse, ki kraze, ki ale lwen anndan sosyete a. Men n t ap renmen rekole yo pou nou ka rebati sosyete a ansanm. Nou konprann? An nou di, Je Louvri, jan nou di an, li pa vin divize, men li petèt vin reveye konsyans ou, jan ke nou di l, ki twò lontan ap dòmi. Se sa k fè nou di, je louvri pou nou ka sispann dòmi debou. Pa fèmen je w ankò. Je Louvri la pou l eklere antèn ou, ede w jwenn limyè ke w ap chache depi lontan an, ke w pa t janm vrèman konnen kilè ou kab twouve li. An nou di nou pral pase nan dezyèm faz emisyon an, ki se ki se responsablite nou nan sa k ap pase nan peyi a. Ki responsabilite ke mwen menm mwen genyen, ou menm ou genyen nan sa k ap pase nan peyi Dayiti? An nou di, nou sot pale de je n ki fèmen, e kòman nou ka louvri je n. E m panse nou sot wè kòman pou nou ouvri je nou. Mwen menm ak ou konnen ke klèman pou je nou louvri se aksyon pou nou poze. Lè nou tande jounal yo nou dwe poze kesyon, poukisa tèl bagay? E si tèl bagay fèt, poukisa tèl lòt bagay? So, kòman nou ka kontribiye pou nou retire peyi a kote ke l ye a? Sètadi, antanke moun, nou dwe poze dè aksyon konkrèt pou nou kab sòti peyi a nan sa l ye jodi a. An nou di, responsablite chak grenn nan nou, se pa jwe wòl viktim. Ah, Louko, ou toujou ap di yon seri de bagay dwòl. Kòman pou nou pa jwe wòl viktim nan? Wi, ou pa dwe jwe wòl viktim. M konnen w se yon viktim. Se kèt, gad on pawòl. An nou tande byen. Pa jwe oubyen pa pran pòz viktim ou nan chak ti okazyon. Nou konnen anpil moun pase sou pèp la konsa. Sètadi depi moun nan la, li nèke moute entènèt la, li tonbe kriye, li tonbe plenyen, pèp la se pèp ki gen kè sansib, yo nèke voye moun nan anlè epi la, bou, baton chokola, tout bagay mache pou moun nan. An nou di ke olye nou jwe viktim, an nou chache konnen ki responsabilite nou antanke moun k ap viv anndan sosyete a. Ki responsabilite nou chak nou genyen anndan sosyete a. Nou toujou renmen di se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. Chak fwa nou aksepte fè yon bagay, olye pou nou ta eseye fè chanjman an, nou chache yon ekskiz pito. Nou toujou ap di, se pa fòt mwen. Paske olye ke nou eseye chache yon solisyon, olye ke nou eseye mete tèt nou ansanm pou nou sòti, nou toujou eseye jwe wòl viktim, epi lè aksyon an vin devan nou pou nou fè, e tout bagay pase mal, nou toujou nèke di, se pa fòt mwen. Men konnen ke chanjman pa ka fèt ak ekskiz. Pa gon jan chanjman ka fèt avèk ekskiz. A, e pa fòt mwen si w wè peyi a kote l ye a. Mwen menm, antanke jèn, e m al lekòl, e m fè inivèsite, m fè tout sa m te dwe fè, but e peyi a ki pa ban m travay. But men, m konprann, antanke jèn, ou eseye, ou fè tout sa k depann de ou. Ou prepare w pou w mache travay la vre, men èske w aprann kreye tou? Paske al lekòl pou aprann travay, al lekòl pou just aprann kòmsi pou al travay ak yon moun, p ap ede sosyete a. Paske ou ka toujou aprann, ka toujou gen anpil antrepriz, men kounye a, mache an ka satire ak kalite moun ki aprann menm bagay avè w. Kounye a, kisa ou menm ou ka kreye, ou ka fè, ou ka, an nou di, mete men w, kreye yon bagay pou ka sòti tèt ou. So, pa ret tann ke se yon travay pou jwenn, pa ret tann ke se Louko k pou kreye yon biznis ki pou ba w fè foto ladan l. An nou di kòmsi m kreye yon biznis epi ou se fotograf, w ap tann mwen e mwen k pou kreye yon biznis ba ou pou kab fè foto. Men ou menm, ou ka kreye pwòp biznis pa w, fè foto, bèl foto, netwaye yo, mete sou entènèt la pou vann sou website ou. Sètadi ou ka kreye tou. Pa chache ekskiz. Paske chanjman pa ka fèt nan ekskiz. M konprann kòmsi peyi an, kote l ye aktyèlman an, li nan yon tou kote ke chak grenn moun kontribisyon pa w la, si w pa pote l, n ap rete kote nou ye a. M konnen sa w ap di a. Mwen te la tou, nou tout te la, nou tout pase pa la. So nou konnen an reyalite, kòmsi sa w ap di an, li touche nou, paske peyi an se youn nan peyi ki pi pòv nan emisfè kote nou ye la. Nan tout anviwònman kòmsi peyi karayibeyen yo, nan tout anviwònman peyi nan Amerik yo la, se nou k pi pòv. Sètadi pandan ke nou plen richès. Men sitiyasyon politik, sekirite, sosyal peyi an rann ke peyi an envivab. Sitou sekirite a, paske si se pa t sekirite a, m panse gen anpil moun ki t ap jwenn yon mwayen pou yo defann tèt yo, paske Ayisyen se yon pèp ki fò. So, kèlkeswa kòmsi eprèv ke n te ka pase a, n ap pase l paske nou abitye pase l deja. Jan m di nou an, chanjman pa ka fèt avèk ekskiz. Chak fwa nou aksepte sa ki mal, nou vin fè pati de sistèm nan. Nou konprann sa m di a la? An nou eseye reprann. Pa chache ekskiz. Ekskiz pa rezoud pwoblèm. Men a chak fwa nou aksepte fè sa ki mal anndan sosyete a, konnen ke otomatikman nou fè pati de sistèm nan. Ah, sa son pawòl ki fò, hein. Ann retounen. Ou toujou ap mande kisa sistèm nan ye. Ou toujou ap di fò nou kraze sistèm nan, men, hey, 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 fon tann. Ou menm k ap fè sa a la a, ou fè pati de sistèm nan. Ou menm k ap alimante ensekirite a la a, ou fè pati de sistèm ke w ap di ou bezwen kraze a. Retounen pawòl la pou ou? Wi, avè w m ap pale menm. Pran san w tande sa m di a. Ou menm ki ap alimante ensekirite ki gen nan peyi a la a aktyèlman, ou fè pati de sistèm nan. Pa kanpe pou di w bezwen kraze sistèm paske ou se youn nan angrenaj yo. Ou se youn nan moun ki ap alimante ensekirite ki gen nan peyi a, ou fè pati de sistèm nan. Ou se yon moun ki nan kontrebann anndan peyi a, ou fè pati de sistèm nan. Ou menm k ap bay manti, moute entènèt chak jou pou w ap lave do yon moun ke w pa menm konnen, ou fè pati de sistèm nan. Ou menm ki ap lapide yon lòt san ke w pa menm konn anyen de li, ou fè pati de sistèm nan. Ou menm ki nan gouvènman an k ap fè 9 tounen 0, k ap fè 0 tounen 9, ou fè pati de sistèm nan. Ou menm k ap negosye anba tab pou ka rete sou pouvwa a, ou fè pati de sistèm nan. Ou menm ki prè pou fè tout bagay pou chavire gouvènman k la, pou gouvènman pa w oubyen pou zanmitay ou ka pran pouvwa a, ou fè pati de sistèm nan. Mesye ann pa bay tèt nou manti. An nou sispann. An nou sispann vire an won, an nou sispann, an nou sispann sa. Li lè, mesye. M panse li lè pou nou kòmanse wè klè, pou nou kòmanse wè kote nou prale. Ann sispann di yo, an nou kòmanse di nou. Kisa nou menm nou fè, ki kontribisyon nou pote pou n kab retire peyi a kote l ye a la a? Ki prensip ou bay pitit ou? Kòman w ap leve l pou l ka vin yon lidè demen si Dye ve? Pou l ka yon moun ki ka gad nenpòt moun nan je, pou ke l pa yon souzòm, yon nèg ki prè pou negosye nenpòt bagay just pou tèt li, men ki pa wè kominote. Èske w goumen pou leve pitit ou byen pou kab fòme yon sitwayen de demen? M pa vle pou nou la n ap chache ekskiz, oh se pa mwen se li, se pa mwen se yo, se pa mwen se lòt peyi, se pa mwen se jounalis yo, se pa mwen se politisyen yo. Men se nou tout! Se nou tout ki pou kòmanse di non ak yon seri de bagay. E lè sa a, peyi an ap prale sou yon lòt ray. Nou pral touche yon pwen ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, ki se koripsyon. Koripsyon pa toujou gwo. Paske m wè anpil fwa nan lavi, nou toujou lè n ap pale de konwonpi, nou toujou panse se nèg ki nan gouvènman yo, e nèg ki nan bank yo, nèg k ap fè yon seri de bagay. E non, koripsyon, koripsyon pa toujou gwo. Li kòmanse tou piti. Sa m di, koripsyon kòmanse tou piti. Bon, enben, kite m eksplike w. Ou mèt, ban m di w, si w fèk branche, si w fèk branche, wi, aktyèlman la, ou sou Je Louvri, ki se yon emisyon ki pase chak dimanch, 7 è 30 pou 9 è PM, sou chanèl Louko Production an. Si w poko abòne, al fè sa kounye a la. Gade, pran tan, pran san w, pran san w. Gade, klike sou klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, lè emisyon sa a lage, pou w ka premye moun ki jwenn li. Ann ale, ann kontinye. Sa m t ap di w, koripsyon pa toujou gwo. A pou di, monchè, a mwen menm, monchè, e nan ti kès, e nan, mwen menm, se yon ti direktè m ye, monchè. A, se yon ti pwojè m ap jere la a. Se yon ti pwojè, mesye, nèg pwojè yo avè nou m ap pale menm. Mesye, nèg k ap jere pwojè koreksyon ravin, e nèg, mesye, gad yon koze. Mesye sa avè nou m ap pale, avè nou, avè nou m ap pale. Mesye k toujou ap di ke yo menm, a yon ti degaje m gen nan men m la monchè, a e pa anyen mesye, e pa anyen, e pa anyen. Enben ou wè sa w wè k pa anyen an, e li menm menm ki plen yon panyen. Tande m wi, e mwen k ap pale. Fò n tande m. Ou wè sa w wè k pa anyen an la, e li k plen yon panyen. An nou retounen mesye. Kisa nou di? Nou di koripsyon pa janm, pa toujou kòmanse gwo. Koripsyon pa toujou kòmanse gwo. Li kòmanse tou piti. Repran pou ou, on ti manti. A, kòman on ti manti a, Louko? Kòman on ti manti a w ap vin di on ti manti? On ti manti m bay tou piti la, w ap vin di m nan koripsyon. Wi, wi, e sa w pa panse? Ban m di w, se on ti manti, on vye ti manti ki kòmanse l. Anyen ankò. On ti manti, tou piti. Yo ba w 1 milyon de goud pou jere yon pwojè, kou w ap pale de pwojè a oubyen w pral bay rapò, ou di se te 200 mil goud yo te ba ou oubyen 600 mil goud. On ti manti, yon vye yon vye ti manti sa ye. Yo ba w 2 milyon de goud, ou just retire yon zewo, epi kounye a la ou di E pa anyen, yon ti manti, yon ti bagay tou piti, yon ti bagay, bon, sa pa anyen mesye, yon ti manti m bay, kisa sa deranje? Hein? Èske sa deranje? An nou tounen. Ti avantaj sa w ap chache a, ti vye ti avantaj la, ya, e koripsyon l ye. Sa m di w? Yeah, ti manti w wè w bay la, vye ti manti a, Ti manti ou wè n ap fonksyone antanke 2 patnè ou ban mwen an, vye ti manti sa a. Ou mèt kwè m e la a koripsyon an kòmanse. Yeah e tout bon wi, e la. Yep, m voye w achte yon speaker pou n fè yon studio, ou konnen se pa speaker studio ou pral achte non, ou al mache Salomon, ou achte yon ti speaker Yamaha, ou vin anndan studio a ou mete l, epi kounye a tout rès kòb la, ou menm a zanmi w ou manje l, sa a rele koripsyon. Ou mèt kwè m, on ti manti paske mwen menm ki pdg a ou bay manti a, se on ti manti ou konnen w ban mwen. Poutan, e koripsyon, e vòlò w ye. Wi, ou mèt kwè m, ou mèt kwè m, e vòlò w ye. Retounen pou ou? Ya. Ti manti sa w bay la, se la koripsyon an kòmanse. E nan tout sans. Gade pou wè ou gon fi w avè l, pa egzanp, ou ak madanm ou la. Ou ba l on ti manti tou piti. Ou di be, m ap ret fè overtime wi nan travay la. Poutan, sa on lòt fanm w al dòmi. E otomatikman, w al dòmi ak fanm nan. Ou mèt kwè m, e la koripsyon an kòmanse. Ou wè grenn ti manti sa, li ka koz maryaj ou kraze. Ou pa t konn sa? Wi, vye ti manti a. Ti manti a ou wè. E sa k rele koripsyon wi. Ou wè vye ti manti sa w bay la, li ka gen gwo konsekans sou lavi w. On grenn ti manti. Tou piti. Li pa gwo. Paske ou nan travay la vre. Ou nan travay la vre ou pa bay manti. Bon, m ap travay, ki manti m bay la? M just di m ap rete fè overtime. Ah, bon, m konn rete fè overtime vre. Sof ke fwa sa a, m p ap rete fè overtime vre. Se yon ti pa chat m ap fè. Epi meni wi. Ou p ap kwè m. Ti sa w fè a la, li rele koripsyon. Sou yon fason oubyen yon lòt, kèlkeswa ti manti ke w bay la, li fè pati de koripsyon. Ou se yon kowonpi, ou se yon mantè, ou se yon moun yo pa ka fè konfyans. Si yo pa ka fè w konfyans nan sa, yo p ap fè w li nan sa. Si w se yon nèg k abitye bay manti pou dan griyen, ki konfyans yon moun pral ba w? Pa gen moun k ap fè w konfyans monchè. Bon, ou abitye bay manti chak jou. Manti se zanmi w ki, a monchè, ki konfyans? Atò m pral ba w dirije yon bwat leta? M pral ba w dirije yon òganizasyon pandan ke m konnen ke ou se yon kowonpi, ou se yon mantè, ou se yon nèg kòmsi pawòl ou pa verite? Ban m reprann pou ou. Ou se yon mantè, ou se yon nèg ki bay manti pou dan griyen, tout sa w di gon manti ladan l, epi kounye a mwen menm m pral fè w konfyans, m pral lage yon òganizasyon nan men w, m pral lage lajan nan men w pou dirije mwen. E vre? Ou se yon kowonpi monchè, ou se yon mantè, ou se yon moun moun pa ka fè konfyans. Ou la? Ti avantaj sa w ap chache a. Bon, ou wè avantaj la menm, bon, sa menm menm, sa anraje nèt pase gen diferan tip davantaj ke nou ka pran kòm egzanp. An nou pran pa egzanp, sa ki toujou fè la une d'actualité en Haïti, an nou di, on nèg ou vann on tè, ou menm, ou gen menm kantite tè ak li, sètadi an nou di, ou gen 10 santyèm tè, ou vann li 5 santyèm, ou rete sou 5 santyèm, ou ba l 5 santyèm. Men, kòm bon konpatriyòt, bon vwazen, ou just pa klotire pa w la, oubyen ou fè kloti la avèk fil fè epi bwa. Ou mèt kwè m, depi vwazen an kowonpi, ki avantaj ou konnen l ap pran sou ou? Detanzantan, l ap avanse bwa yo pou l ka pran avantaj sou tè a. Li te mèt on pa anplis. Li te mèt de pa anplis. Ou eseye pran, se avantaj w ap eseye pran, ou mèt kwè m ou se yon kowonpi. Ou pa kwè m non. Ou pa kwè m. Ou wè sa a la a e tout bon. Ou wè ti avantaj, vye ti avantaj w ap chache pran an. Ti avantaj w ap chache pran an, paske w konnen entèl gen feblès pou ou, ou jwe tout avantaj sou li pou ka, kòmsi gen tout sa l bezwen, tout sa w bezwen, ou mèt kwè m ou se yon kowonpi. Nan lavi, premye bagay pou aprann, se ke kèlkeswa tip davantaj ou eseye pran sou yon moun, kèlkeswa fason an, e kòripsyon ke l ye. Ti avantaj sa a ou ap eseye pran sou moun nan, vye ti avantaj la, ou konnen, mwen menm avè w konnen klèman, ti avantaj sa a w ap eseye pran an, ou pa rele l anyen, ou fè pati de sistèm nan, ou se yon kowonpi. Paske yo toujou di, Sòt ki bay, enbesil ki pa pran. E sa nou toujou itilize an Ayiti. Sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Sètadi, depi moun nan bay avantaj, se pran l. Men nou pa janm wè ke sa a s on prensip de koripsyon ke l ye. Nou bati sosyete a mal. M ka pran pa egzanp, paske avanyè, mwen menm ak yon zanmi m n ap diskite sou sa. Se Joassaint Jean Junior. Misye se yon kondisip de klas mwen. Nou te lekòl Frè Rock ansanm. Nou fè anpil klas. Jiska, an nou di de sizyèm segondè jiska filo. Misye se, misye avè m t ap diskite sou yon bagay ki kòmsi ki touche nou tou lè de a anndan sosyete a. Kisa l ye? Istwa Tonton Bouki ak Malis. Si gon bagay ki toujou fè m mal, se ke depi lè m ap leve, chak swa avan m dòmi, paske m leve ak grann mwen, chak swa avan m dòmi, grann mwen toujou ap ban m istwa Bouki ak Malis. Men nan fen istwa yo, Malis toujou ranpòte lamayòl. Malis toujou parèt kòm pèsonaj fiktif, kòm aktè resi a, epi Bouki se li menm ki kòmsi bandi a. Poutan nou tout nou konnen, an reyalite, nan istwa tonton Bouki yo ak Malis yo, Bouki te toujou nèg ki onèt la, nèg ki lwayal la, nèg ki prè pou l pataje kèlkeswa sa l genyen an, nèg ki prè pou si pa aza li ta jwenn yon avantaj, l ap vin dèyè frè l oubyen konfrè l la ki se Malis la, nèg ki pa janm manje pou kont li an, nèg ki toujou la pou kèlkeswa moun nan. Se li menm nou toujou fè pase kòm bandi, kòm pa bon. Men Malis ki s on kowonpi, on vòlè, on entèlijan, on nèg ki toujou kòmsi bon sou Bouki sou kèlkeswa fòm nan, se li menm nou pran kòm bon moun anndan sosyete a. Se la a m ap di nou an. Se nan ti bagay sa yo lavi kòmanse. Pa bliye, sèvo timoun se kòmsi s on konpitè ki vyèj. Kèlkeswa sa ke w met sou li an, se li menm l ap kapte. So, depi piti n ap leve avèk on istwa kowonpi, on istwa kòmsi kote moun ki kowonpi an, e li menm ki toujou pote viktwa, e li menm ki bon moun nan je nou, kòman nou ta vle fè wè pou nou bati yon bon sosyete? Rann mwa fou ou saj, on nèg tankou Bouki pa ta sipoze viktim, pa ta sipoze li menm ki pa bon nan istwa a. Okontrè, on nèg tankou Malis, nou ta sipoze pran n kòm pèsonaj ki pi kowonpi ki egziste, ke nou pa ta sipoze bay Malis tout valè ke nou ba li an. Depi nou piti nou leve, Malis toujou fè yo kenbe Bouki. Malis toujou kite on pyèj pou Bouki tonbe ladan l. Malis toujou bon sou Bouki sou tout fòm. Poutan Bouki s on nèg ki lwayal, on nèg ki onèt, on nèg ki prè pou pataje tout sa l genyen. Men non, e pa jan de moun sa yo ke nou bezwen nan sosyete a. Okontrè, moun sa yo se yon ekip egare yo ye. Se pou sa nou toujou fè Bouki pase kòm egare, kòm sòt, kòm moun ki pa gen lespri. Men jan de sosyete nou te bezwen bati. E m panse, si nou kòmanse pa la, si nou kòmanse la a, n ap kòmanse bati yon bon sosyete. Eseye bati lòm ayisyen. Jan nou te di l deja, chanjman an dwe kòmanse nan tèt ou. Nan fason w vote, nan fason w panse anvan, nan fason w vote, ak nan fason ou edike pitit ou. Mwen menm pou kont mwen pa ka fè anyen. Ou menm pou kont ou pa ka fè anyen. Men si nou chak jwe wòl pa nou antanke sitwayen, nou mèt kwè m peyi a ap sòti nan sa, nan sitiyasyon ke l ye a. An nou pa pè pran desizyon, an nou pa pè gade moun nan je pou nou di yo non. An nou pa pè pou nou kanpe, pran pozisyon pou sa ki bon. An nou pa pè. Ti avantaj sa a, jan m di an, ti avantaj sa a w ap chache a, ou mèt kwè m se koripsyon ke l ye. Ou menm k ap pase ladwann, ki pa vle peye frè dwanye yo, ou menm ki ap fè kontrebann, ou mèt kwè m, ou fè pati de sistèm nan. Ou se yon kowonpi. Pa bezwen kite moun ap chanje non w, ou se yon kowonpi. Nan bon sans tèm nan. Pou n avanse, gon lòt tèm nou pa touche, yon ti silans. Bon kisa silans gen rapò a koripsyon? Men mèsi, fò nou klè. Si silans pa gen rapò ak koripsyon, sa k gen rapò ak koripsyon? Atò, on nèg konnen anndan on komin, yo bay 8 milyon de goud pou jere 4 pwojè koreksyon ravin, e se 200 mil goud ki depanse nan pwojè a, sètadi si w al chache tras pwojè a w pa jwenn li, ou fè silans sou sa, epi kounye a w ap di m si silans lan pa anyen, wi silans lan gwo bagay li ye, ou mèt kwè m silans lan se gwo bagay. Ou ka pa kwè nan sa m di a, silans lan se gwo bagay. Men Louko, m wè w on jan panche sou bagay kòb. Non, m pale de sa m konnen. M pale sa m konnen. M pale de sa m viv. M pale sa m konprann. Nou wè kote m ye? Èske nou wè? Sètadi, kèlkeswa sa w ap fè anndan sosyete a, swa w ap chache avantaj, swa w ap bay manti, swa w fè silans, nou tout nèt nou fè pati de sistèm nan e nou tout se kowonpi. E nou mèt kwè m, se ti bagay sa yo ki detwi yon sosyete. Nou ka pa ba l enpòtans. Nou ka pa bay sa m ap di a la enpòtans, men nou mèt kwè m si nou pran san nou e konprann, koute antandman nou, n ap konprann kote m vle ale. Sa k ka detwi w, sa k ka detwi sosyete a, se ti bagay sa yo. On ti manti, on ti avantaj, on ti silans. Ka detwi tout on sosyete. Men malgre tou, paske kanmenm, nou pa ka la se on ekip bagay negatif n ap pale, paske, men kot avantaj nou ye, ki sa k genyen kòm solisyon menm? Wi, men malgre tou, nou gen espwa. Paske gen espwa, paske chanjman an ka kòmanse lakay ou. Chanjman an ka kòmanse lakay ou. Chanjman an dwe kòmanse lakay ou. Ban m repran pou ou. Chanjman an ka kòmanse lakay ou. E chanjman an dwe kòmanse lakay ou. Li dwe kòmanse lakay ou dan le sans ke nan fason w ap panse, nan fason w ap vote, nan fason w ap edike pitit ou, pou ke pitit ou pa aprann bay manti, pou l konnen si l kenbe laverite kòm bousòl, l ap on bon sitwayen. Pou l pa chache avantaj sou ankenn fòm, paske ti avantaj sa l ap chache a ka se premye angrenay ki mennen yon koripsyon. Pou l pa fè silans tou, paske silans sa ke l fè a ka kòmsi ka youn nan bagay ki fè yon gwo katastwòf pase. Sètadi, chanjman an, si l kòmanse lakay ou jodi a, nan rete onèt, nan vini yon moun ki onèt, nan edikasyon, jan nou di a, nan onètete, nan edikasyon, nan kouraj pou nou di non, m panse la a n ap kòmanse bati yon lòt sosyete. N ap reprann, nan onètete, nan edikasyon, nan kouraj pou nou di non, n ap kòmanse ka bati yon lòt sosyete. Pa tann lòt moun chanje. Pa tann lòt moun chanje. Chanjman an kòmanse ak ou. Se te avèk ou Mauricette Loukovsky, Je Louvri, yon emisyon ki pase chak dimanch 7 è 30 pou 9 è PM, ou sou chanèl Louko Production an. Si w poko abòne, prese al fè sa. Klike sou klòch notifikasyon an e retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, afen ke kèlkeswa emisyon ke nou lage, ou menm se premye moun k ap jwenn li. Mèsi, a la pwochèn. Se te avè w Mauricette Loukovsky, Je Louvri. Tchaw tchaw!